Yon salitasyon espesyal pou tout moun k ap sipòte Pwoteje Sante w. E n ap pwofite raple w ke w kontribye pa yon mwayen oubyen yon lòt pou Pwoteje Sante w rive kote li ye a. Malgre ke nou poko atenn objektif nou, men pwovèb la di, ak pasyans, n ap jwenn trip foumi. Ou menm ki vle sipòte Pwoteje Sante w, Pwoteje Sante w deside ouvri espas pou w kapab enskri kòm manm chèn nan, kote ke w ap genyen pou w benefisye kèk privilèj selon kategori ou chwazi a. Pwoteje Sante w gen 4 kategori. Chak kategori sa yo ap benefisye privilèj pa yo. Pa rapò a kontribisyon w avèk Pwoteje Sante w, w ap fè pati de youn nan kategori yo. Premye kategori a se fans Pwoteje Sante w. Ki kritè ki genyen pou w vin devni fans Pwoteje Sante w? Pou fans Pwoteje Sante w, w ap sèlman bezwen pote yon kontribisyon de 2 dola 99 santim chak mwa. Kòm benefis, Pwoteje Sante w ap distenge w nan kòmantè yo. Anplis, w ap fè pati lis VIP Pwoteje Sante w la. Dezyèm kategori a se zanmi Pwoteje Sante w. Pou vin zanmi Pwoteje Sante w, w ap sèlman bezwen pote yon kontribisyon de 4 dola 99 santim chak mwa. Non sèlman Pwoteje Sante w ap distenge w nan kòmantè li yo, anplis, w ap fè pati lis VIP Pwoteje Sante w la e w ap gen opòtinite tou pou kontakte Pwoteje Sante w souvan. Twazyèm kategori a se fanmi Pwoteje Sante w. Pou w nan kategori fanmi Pwoteje Sante w, w ap sèlman bezwen kontribye avèk 9 dola 99 santim chak mwa. Kisa w ap benefisye si w nan kategori sa? Non sèlman w ap gen menm benefis ke premye e dezyèm kategori a, ki se, y ap distenge w nan kòmantè Pwoteje Sante w, anplis, w ap fè pati lis VIP Pwoteje Sante w la, e n ap pran sijesyon w yo an konsiderasyon. Katriyèm kategori a se Alye Pwoteje Sante w. Pou w fè pati Alye Pwoteje Sante w, w ap bezwen kontribye a 24 dola 99 santim chak mwa. Moun ki Alye Pwoteje Sante w yo ap benefisye tout privilèj ke nou te site avan yo, nan premye, dezyèm e twazyèm kategori yo. Pou nou ka raple w, non sèlman y ap distenge w nan kòmantè yo, w ap nan lis VIP Pwoteje Sante w la, n ap pran an konsiderasyon sijesyon w yo, ou kapab mande nou pou nou pale de yon tèm pou ou, yon maladi w soufri oubyen yon maladi yon zanmi w soufri. Anplis, w ap gen chans pou w benefisye yon konsiltasyon online gratis chak mwa. Men, kèlkeswa kategori w chwazi a, n ap fè w konnen Pwoteje Sante w renmen w e Pwoteje Sante w apresye w. Li sèlman vle pou w kontribye pou nou kapab atenn objektif nou, ki se pote bon jan edikasyon nan zafè sante, pou prevni maladi nan popilasyon ayisyèn lan. Pwoteje sante w, m ap pwoteje sante m, ansanm n ap pwoteje sante nou.